Hi YouTube, se Princess pa w, fanmi pa w ki vini lakay ou jodi a ak yon nouvo videyo. Nouvo videyo jodi a se kòman Princess nou an prepare epis kreyòl li. Ok, nou pral fè l ansanm. Ok timoun, sa se lwil lan pou m mete nan epis lan pou epis la ka byen blende. Sa se vinèg pou m mete ladan l. Mwen pap mete anpil. Sa se lay mwen kale pou m met nan epis lan. Sa se piman dous. Mwen sèvi avè l, rès lan rete m ap fè epis avè l. Sa se 2 grenn piman dous vèt m ap met nan epis lan toujou. Se konsa mwen renmen l, se konsa mwen fè l. Sa se pèsi m ap met nan epis lan. Sa se siv pou m fè epis lan. Sa se poud magi m ap mete nan epis lan. Sa se piman pike. Mwen pa jwenn vèt lan, m ap oblije fè l a sa. Sa se sèl, m ap met yon ti sèl nan epis lan. Sa se blendè a pou m blende l. Ok, nou. Ok timoun, men epis lan. Men epis lan mwen fin prepare li, mwen pral mete l nan frijidè pou l konsève. Ok timoun, mwen fin prepare epis mwen. M ap mande nou pou n abòne a chanèl lan, pataje, kite yon kòmantè pou n di m kòman nou fè epis pa nou. Ok, n ap wè nan yon lòt videyo.